Ti mesye ayisyen m yo, frè m yo. Lè w di w se yon G gason, w se yon player, gon jan pou dòmi. Ou konprann sa m di w? Gon jan pou leve lè w dòmi. Li menm ou menm. Se dòmi byen ti mesye. Epi ti mesye, m pral fè videyo sa, m vle pale avè nou ti mesye ayisyen m yo. Mesye, afè n ap bon mwen dòmi a jean avèk dòmi bout chòt, dòmi pil vye rad sou nou ti mesye. Koupe m sa sèk ti mesye. Bagay makoklen sa, kite l lè n te lakay nou. Nou vin nan gwo peyi ti mesye, n ap viv nan gwo peyi. Gwo peyi bay moun opòtinite pou n viv alèz, pou n viv nan liks, pou n viv byen. M eseye videyo sa rive sou nou, n a pran nòt, n a konprann pou n eseye fè tèt nou plezi, fè tèt nou alèz ti mesye. Sispann dòmi avèk vye djin, vye mayo, vye sesi. Tankou jan n wè m nan la, ou konprann m leve chak maten ti mesye anvan w kite kay ou al travay, se make sure w fè kabann ou. Depi w fè kabann ou, sa vle di jounen an kòmanse. Jan w wè m ye la, m al chanje m, m pral dwat nan bato m nan la, m al bose m, sa vle.